Bonswa, bonswa, mezanmi, mezamou, kòman nou ye? Fanatik mwen yo, fanatik Renel TV Promo yo, jodi a, mwen pote yon bèl videyo pou nou. Nou konnen deja se yon bèl atis k ap fè hit, k ap fè aktyalite nan tout mond lan, tout kote l pase. Mwen menm li rive sou mwen. Anpil jèn, anpil moun renmen atis sa. Atis sa se Darline Desca. Yo konpare atis sa fas Rutshelle Guillaume. Rutshelle Guillaume se yon fanm, manman tout fanm ki te deja la deja, ki chanpyon deja, ki te toujou nan konkou Rutshelle Stars. Yo konpare l ansanm avè l. Jodi a nou prezante w videyo sa, tout pi bèl foto Darline Desca yo. Ou menm ki konnen ou se fanatik Darline Desca, ou ka mete men w sou ti klòch la, peze tout. Kòmante pou atis pa w la, si w renmen Darline Desca vrèman, kite yon jèm, epi pataje videyo sa. Nan mond lan, se Darline Desca k ap fè aktyalite. Se yon atis lè l ap danse li pa janm p ap souri, li natirèl. Li rive sou tout manm jiri yo, li rive sou tout fanatik yo. Epi gon fason l fè l, li montre w fyète ayisyèn nan, fyète atis feminin yo nan san l. Li fè anpil pale de li. Si w gen yon bon konsèy ke w ap fè ou menm ou pa envite atis la, ou manke, l ap manke gen moun. Atis sa jwe, toujou jwe ansanm avèk Roody Roodboy. Yo soti yon videyo ansanm nan yon stil afriken. Ou ka remake w anpil black nan videyo sa, ebyen se Darline Desca ki soti mizik sa ansanm avèk Roody Roodboy. M konnen ou renmen Roody Roodboy anpil, m konnen w renmen Rutshelle, m konnen w renmen Darline Desca, ebyen piske se li menm k ap fè aktyalite kounye a, m prezante w tout pi bèl foto yo. Ebyen abòne pou atis pa w la, kite yon kòmantè epi pataje videyo sa. Tchaw tchaw! Si vrèman w te renmen videyo sa, pataje l, lage l, epi fè l rive kote l dwe rive a. Renel TV Promo renmen w.